An nou fon ti freestyle. M rele blan m fè blan fon priyè mwen. Sa freestyle la? Freestyle! M ap pale de ou pou ap pale de mwen jan ou te fè lòt jou a. Byen ok, an nou freestyle. Wè grann, mwen freestyle anvan. Don boy, 2 A fè da. Don boy, jan w chèch la, ou pa fouti di m ou pa gen sida. Wè wè wè. Sèlman grann, w ap antre nan pèsonalite m, w ap vle ou di m chèch la, di m fè sida, ok. Lè m prale nan street, m toujou mete 2 manm nan pòch. Koupe sa wi. Lè grann nan prale nan twalèt la, li toujou al avè 2 pen nan pòch. Sa w di? Ay, pa sa, pa sa. Freestyle la, freestyle wi nèg. Eske nou wè koze mesye? Men kòman dyaspora Sendomeng yo pull up Ayiti nan ane 2001. Koze k gen isi? Primo, ok, ok. Ti Joe mèt sou koupe wè l. Isi yo vi, men sa ke tye mal. John ranje kamera sou mwen, John ranje l, John. Don boy, kilè w antre la? Adjèy! Adjèy pa la non. Wè, wè, wè. Ah, non! Lè m di w adjèy la, sa vle di m la depi yè. E pa vre! Ah. M te dòmi nan gagè anba a. Ok, yes, yes. Ah, e met valiz la la. Don boy gentan gwo jèn jan. Eske nou wè koze? Yo, Izo man, silvouplè frè m, gran frè m, kòm m tande w tiye Soso, silvouplè, hermano, primo, por favor, hermano, silvouplè gran frè m, kòm m tande w tiye Soso, ban m plas a Soso a, silvouplè, lè w fin ban m plas a Soso a, ban m plas nan baz la pou m fè manje, petèt m a pete fyèl ou anndan. Eske nou wè koze? Men kote lameri? Kote sa leta di nan bagay sa mezanmi? Lè m rete ou pa di m eskize. Bon, ke nou fin pèdi pèdi nan vin di m eskize, moun nan fè m Se pou di m eskize, se malève ou malève. Di m eskize. Ki dwa w pou pa di m eskize? Sa bay 2900 pik ke w ye la. Enben wi, e 2000, sa 2000 la fè, e pou di m eskize. Non, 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 non. E pa w vle derespekte m. Pwoblèm yo milti. Pa derespekte non, sèlman ou pèt, ou pa ka di m eskize. Non, ou derespekte m, monchè. Non, non. Oh, gen lè w pa respekte m ankò. M respekte w wi, men m pa ka chita la grann pou leve pye w fè m konsa, pete konsa. Konsa, lè w fini, m refè ankò. Kounye a sa k pase la kounye a, ou pa, tan pou di m eskize, w ap joure m. M pa joure w. M pral fè moun yo konnen di kounye a m fout pete. Tan pou di m eskize, derespekte w ap joure m, w ap derespekte m. Sa e bay nan 2025 ou ye la. Pa pale m de afè 2025. Bay, bay 1900, ou nan 2025 ou ye la. Se malelve ou malelve. Se pou sa mwen malelve, m ap di w kin eskize wi. Sa vle di, voye men toupe to menm. Eske nou wè koze? Oh, ey, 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 kote w pral la a? Anba w ap desann? Anba m ap desann. Gade, si w wè moun ki te di m p ap janm anyen nan lavi m nan, di l men m byen fre, m byen chèlbè, byen santi bon pa lagras de Dye, tande. Wi, l te di m p ap janm anyen nan lavi m, di men m kòmanse ap fè siksè paske m kwè nan tèt mwen e sa lèzòm di e pa li Bondye di, tande. Salye l pou mwen. Avèk Jezi m anfòm e tout priyè yo kòmanse mache, tande. Pòt kòmanse louvri pou mwen, tande. M byen bèl la. Salye l pou mwen tande, m ap vini, paske m gen bagay m pral regle enpòtan. Oh Bondye papa. M ap fè nouvèl la pase pou ou.